Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini sou chanèl Promo Plus la. Jan nou wè li, mwen pale de fake story, sa son istwa envante, sa son buzz ke ann swiv, nap rete jiska nan fen videyo a pou wè kote Promo Plus ap pwouvew ke tout sa ki pase yo, tout se buzz pou pwofi 3 moun sa yo jiska katriyèm moun sa yo, premye pwofi an kote Strong, dezyèm pwofi an Fednaelle, twazyèm pwofi an kote Fedna e katriyèm pwofi an kote twoup lan swadizan ki mete Strong deyò. Bèl travay mesye dam bèl travay nou fè anpil moun avanse e travay la ap kontinye toujou e nou ap avanse Promo Plus ap moutre w tout rezon ki fè ke son fake story son istwa envante. An nou ale, pa twò lontan kote twoup Strong lan pran plak YouTube lan 100 mil abòne se felisitasyon se fete tout kote. Sa poko gen yon mwa depi twoup la pran plak YouTube. Yo sòti yon seri Maryaj Lib ki ap mache trè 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 byen. Strong kote pa l genyen 20 299 K subscribers. Nou gen Fednaelle ki genyen 42 K subscribers, se pa ti bagay piti. Epi nou gen Jenny Queen ki nan preske nan 50 K subscribers. M pa konnen si gen kelke moun ki dezabòne avè l, men kounye a la se nan nivo sa ke l ye. Sa vle di ke chak moun sa yo deja atenn yon kantite pou yo kapab fè biznis yo, pou yo kapab avanse. Deja, Lobo a sòti premyeman pa Jenny Queen ki fè yon live kote ke li ap joure nan live la. Ebyen Fednaelle reponn li ke Jenny Queen kraze fwaye l. Byen antandi li pa site non Jenny Queen, li site non demwazèl lan. Jiskaprezan tout live lan li ap pale li preske pa site non Jenny Queen. Nan live Jenny Queen nan, Jenny Queen ap fè konnen ke pou l agase Fednaelle ke machin ki nan men l lan se machin Strong, se machin Ricardo li ye, nou tout wè videyo a nou pa bezwen eksplike de tout sa. Buzz la ap mache, moun pral gade kiyès ki Nelson an, moun ki pat konn Fednaelle pral chache konn Fednaelle, moun ki pat konn Jenny Queen pral chache konn Jenny Queen. Ebyen pèfòmans la ap moute, plis subscribers pou Jenny Queen, plis subscribers pou Nelson, plis subscribers pou Queen Jenny. Ebyen sa ap mache, sa ap mache de 3 jou. E Strong toujou poko janm di anyen nan sijè a. Strong poko janm di anyen, sijè a ap mache, sijè a ap dewoule. Diskisyon tout kote buzz la fèt yon jou 2 jou sa ap mache tout kote. Pa bliye Strong pou tèt pal se yon moun ki gen anpil talan. Pou kont li, li ka jwenn kèlke moun met avèl epi pou kont li Strong deja ka fè yon seri. Pou riz kel genyen lè map pale de riz du kote de pozitif talan kel genyen map gade Bodyguard lan se prèske Strong ki fèl li te ka jwenn kèk moun avèl li fèl. Lan Eta Strong se yon moun ki gen yon talan esepsyonèl, n ap gade Fednaelle tou se yon moun ki gen yon talan esepsyonèl, nou ap gade e Jenny Queen tou, se yon moun ki gen yon talan menm jan Screen e Strong di l se yon moun ki gen yon talan esepsyonèl. E sa planifye pou vini o pwofi de yo menm ke chak moun kapab gen biznis pa yo. Chak moun gen biznis pa yo, y ap fè lajan nan YouTube, y ap mache pou y ap avanse. Men, toutotan zen an ap mache, medam yo ap chofe zen an bò kote pa yo, plis videyo ap sòti, se toutotan piblik la ap vin bay pou kiyès li ye, pa pou kiyès li ye, videyo ap sikile, buzz ap sikile, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube menm se pa pale, moun ap fè view, moun ap fè subscribers, moun ap avanse. Strong poko janm di anyen 2 jou 3 jou. Dimanch, Strong sòti yon kominike poul mande padon avèk tout moun. Nou ka toujou gade, nou ka toujou wè se menm Strong lan kap jwe menm movie yo. Menm teyat la ki te bay la, bon se vre m te fon on parèt sou sijè a, se yon bagay ki vrèman bon, vrèman byen, yon gason, yon skandal eklate piblik, epi yon skandal, yon eskiz piblik. La ankò, aprè lage e Jenny Queen nan ki fè yon pil rale, Fednaelle pran yon ti tan pou l reyaji, paske e pa Jenny Queen nan pral fè yon kantite hit, yo pral bezwen konnen e avi Fednaelle, kisa Fednaelle kanpe, ebyen lè buzz Jenny Queen nan ap mache, lè l pral prèske fini, Fednaelle pran fè buzz la pa l la mache pou l fè l repons. Ebyen Jenny Queen fè l yon repons, sa ap mache, Strong poko reponn toujou. Poukisa Strong pa reyaji? Strong vin reyaji 3 jou aprè, pral nan 4 jou, jiska dimanch. Lè Strong prezante eskiz lan, tout moun ki t konnen l, tout moun ki tande l, pa gen anyen serye ke l di e l pa menm konnen l. Fè konnen tout moun konnen sa k pase, tout moun konnen sa k rive. Admetan ke Strong ta nan yon relasyon ansanm avèk Jenny Queen. Si s on lwa ki te pran, yon reyaksyon ki te pran kòmsi si w vyole lwa sa w ap deyò. Otomatikman l vyole lwa l deyò. E poukisa se Jenny Queen pou tèt pa l ki pral mete sa deyò? Pandansetan, Fednaelle fè konnen se pa li menm ki mete l deyò, se Jenny Queen ki mete afè l deyò pou kont li. Sa ap mache, sa ap mache. Nan eskiz Strong lan, gade vizaj Strong, gade ekspresyon Strong ap bay, se menm teyat yo l ap jwe. Strong mande padon ansanm avèk mèt twoup lan, ki rezon l mande padon? A fanatik yo, ou ka ekskize w prè de fanatik yo pou sa ki te fèt. Ki tò ou genyen Strong pou rive mande padon nan yon eta parèy? Yon jis kominike piblik, sa ki pase a, s on malantandi, nou konnen lè w ap jwe sèn tout bagay ka rive, nan yon twoup, nan yon sosyete, nan yon gwoup, toujou gen sa ki rele youn gen santiman pou lòt. Sitou n ap jwe seri, youn ap kole sou lòt, youn ap atache sou lòt, youn ap pase moman ansanm, youn ap pase bon ti tan ansanm, sa ka rive. Youn gen yon ti apwòch pou lòt. Ebyen, nou se yon gwoup, kisa n ap fè, komite gwoup lan ap rele ke li menm li jere sa. Nou pral di m se emosyon ki fè Jenny Queen fè sa, se emosyon ki fè Fednaelle reyaji konsa, epi Strong vin bay yon ekskiz avèk yon ekskiz piblik pou l mande padon avèk moun sa yo pou di se sa l ap pwojte. Ankò, aprè Strong fin reyaji, twoup lan li menm pral reyaji pou l di l mete Strong deyò, bagay ti komik nèt. Yo reyini pou moun ki pa t wè videyo a, m espere nou al wè videyo a, n ap gade pou n wè. Yon kominike piblik pou fè konnen ke yon moun te nan yon gwoup, se yon bagay k ap fèt seryez. Yo pran yon ti chèz, yo mete chita, youn ap griyen dan, youn ap lòt. E sa ki pral atire atansyon m, ke yo bay yon lòt chanèl pou yo kapab abòne ak chanèl sa. Imajine kounya la, moun yo pral di pwodiksyon sa li menm li deja se yon pwodiksyon pou tèt pa l, yo pral kreye yon nouvo chanèl, anpil moun yo deja p ap kite Strong, menm moun ki te nan sa, gen moun ke yo te renmen la, paske se pa sèl Jenny Queen, se pa sèl Strong, se pa sèl Fednaelle ki te fè twoup la, gen lòt moun aktè nan lòt twoup lan yo te gen lòt moun ki te renmen tou. Ebyen lòt moun ki te renmen Strong alafwa ki te renmen Jenny Queen, kounye a yo pral abòne avèk chanèl sa. Chanèl sa ki se chanèl pwodiksyon an pral vin avanse. Strong gentan gen chanèl li ansanm avèk 299 K subscribers ki l ap rantre yon ti lajan e Fednaelle gentan avèk subscribers li ki avèk 42 K subscribers e Jenny Queen li prèske nan 50 K subscribers ki ap avanse. Kounye a se 4 chanèl ki pral mache. Ebyen, Strong vin sòti deyò kounye a la, yo mete Strong deyò ansanm avèk chanèl li. Strong gen posiblite pou l kreye yon gwoup. E dènye nouvèl ki pase nan tout atansyon sa, Fednaelle sòti yon nòt de près pou l fè l konnen ke tout bagay repran li menm a Strong, Strong se papa pitit li yo pa ka fache, li gen pou l vin desann Ayiti pou l ranje tout bagay. Eske vrèman nou wè klè, nan yon bout de tan konsa, Fednaelle di l gentan li padone Strong pou tout bagay fèt trè byen? Eske istwa sa nou pran istwa sa kòm vrè? tout moun k ap diskite de istwa, tout moun k ap pale de istwa, èske nou janm reflechi istwa ki sòti a se pa an pwofi Strong, pwofi Fednaelle, pwofi Jenny Queen e pwofi gwoup twoup ke yo menm yo rele pwodiksyon an? MK production felisitasyon, Strong felisitasyon, Fednaelle se se tankou nan yon fim, se tankou nan yon seri nou ap jwe, nou fè tout moun ri, gen moun ki ri, gen moun ki fache, gen moun ki kontan. Felisitasyon tout bagay pase trè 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 byen. Map swi sèn nan, mwen menm mwen te fè reyaksyon mwen sou piblikasyon Strong dimanch maten an. Menm lè se yon piblikasyon ti komik, Tout moun te kapab. Gen moun ki pran l oserye, gen moun ki pa pran l oserye. Strong gen pawòl Strong repete, menm 5 a 10 fwa l repete yon sèl pawòl. Lè yon moun ap bay verite de yon bagay ki pase. Strong se gason. Men mantalite Strong se pa yon moun ki t ap vin kriye devan yon kamera. E prèske kriye. Eseye gade Strong nan reyalite. Lè lap jwe sinema, lè lap jwe seri yo, gade Strong ka fè nòt de près lan se menm bagay. M pa vini pou m detwi youn, men se pou m fè konnen ke nivo de konpreyansyon an nou fò. Nou fò anpil e nou atenn li, li pase. Sa ede anpil moun tou, anpil moun avanse. Nou rive, nou rive sou mwen. Konnya, mwen menm ki sou moun, m te konn gade Strong, m te konn gade Jeff 3 wa, m te konn gade Jenny Queen anpil, Jenny Queen son moun anpil moun wè, anpil moun ap apresye Jenny Queen, Jenny Queen nan fason l yo, Fednaelle nan fason l yo, sitou nan Bodyguard la, avèk tou. E m pa ka gen madanm mwen pou l jwe nan menm twoup avè m. Si nou te ka asepte Strong, m ap pale pou twoup lan konnya, si twoup lan te ka asepte Strong a tout manman pitit li anndan anndan sa fò nou te ka asepte tout pwoblèm ki pral genyen. Paske Strong se gason. Yon kote ki gen gason ak fi, ap toujou gen santiman, ap toujou gen pwoblèm, ap toujou gen pale anpil. W ap jwenn sa gon ti apwòch sou sa. Sitou Nan pozisyon Kenny a Strong ka rive nan yon pozisyon nan yon sèn li bo yon fi. Kijan w pral santi w ou menm antanke manman pitit li nou la nou gen relasyon ansanm nou marye. Kòman ke nou menm nou pral santi ke si nou asepte l ant biznis relasyon pa ladan. Ok Fednaelle ou gen talan chache yon lòt twoup ou jwe chache yon lòt kote ou jwe ok pa gen pwoblèm. M pale 12 minit. An konklizyon, istwa vrè an pwofi, an pwofi de Strong, pwofi de Fednaelle, pwofi Jenny Queen, pwofi twoup la. Konnya yo bay yon nouvo chanèl pou al abòne, ebyen tout moun pral abòne ak chanèl sa, ebyen Strong ap mache, biznis Strong ap mache, Strong pral sòti yon lòt seri koz Strong deyò konnya la, li pa nan pwodiksyon ankò, si istwa poko fin jwe. Kounya pou yal sòti yon nòt de près pou yal di konsa ok yo retranche sa antre yo yo pran Strong. Epi Jenny Queen pral fon sòti yon nòt de près ankò poul pral di konsa ok pa gen pwoblèm li antò yo repranl nan pwodiksyon ankò. Tout sa se posiblite. E ann swiv. Rès bagay la kijan lap dewoule. Strong pa ka pase konsa paske Strong gen talan. Jenny Queen pa ka pase konsa paske Jenny Queen gon talan sitou l gon chanèl li gentan gen fanatik. Ak sa ki pase la lobo ki pase la Strong gentan fè plis popilarite, Fednaelle fè plis popilarite e Jenny Queen fè plis popilarite e konnya sa ki pral pi enpòtan se gwoup lan, se pwodiksyon an ki bezwen entegre yon nouvo chanèl. La a, èske nou konprann nouvo chanèl sa ke gwoup sa li menm pral eseye pou l entegre a? Ebyen pwofi sa se pou li. Konbyen moun ki gentan abòne a nouvo chanèl la? M espere nou tout sou sa ki pase nou fon eseye konprann o nivo de pwofi. Merci rezo sosyo, mèsi Strong, mèsi Fednaelle mwen aprann anpil de nou e map toujou gade nou tankou pè Toma di nap sib pou mwen plus.